Jodi a, lan sa ki konsène premye demi final Super Coupe d'Espagne lan peyi Arabi Saoudit, kòm se dènye tan konpetisyon sa a, se la ke li al jwe, yo delokalize li, yon konpetisyon ki te konn mete chanpyon Liga a ansanm avèk chanpyon koup la, men ki vin diferan, yo pran ekip ki te fè final lan sa ki konsène koup la e ki pèdi l lan avèk sa ki te ranpòte l la, e yo konsidere tou ekip ki fini premye avèk ekip ki fini dezyèm lan Liga. Se pou rezon sa Atlético Madrid, Real Madrid, Barcelone, Athletic Bilbao, se yo menm ki bay dwa pou kapab al dispite konpetisyon sa lan lakou Arabi Saoudit. Jodi an, premye demi final la ki te mete repriz ekip Barcelone nan kont ekip Athletic Club Bilbao a, yon match ki parèt a sans inik. Barcelone depi nan premyè pati a fè yon sèl bouche ansanm avèk ekip Bilbao sa, ebyen Bilbao ki pa reprezante yon pwa lou sè dènye tan devan Barcelone, devan Real Madrid, se toujou imilyasyon, sitou pandan sezon sa, Bilbao li menm ki tonbe 5-0 nan premye demi final sila. Yon Barcelone ki te metrize, yon Barcelone ki te sakaje, yon Barcelone ki te atomize, yon Barcelone ki te san pitye pou ekip Athletic Club Bilbao a, sitou an tèm de skò 5-0. E anplis de sa, posesyon de bòl la te fini a 80 pousan pou ekip Barça. Se vrèman yon match ki te parèt a sans inik, yon match ou pa t genyen twòp leson ou kapab tire paske advèsè a li menm li pa t fè pwa, li pa t fè ekran ditou. Ebyen ekip Atlético Madrid lan, an di Athletic Bilbao a ki koule, koule devan ekip Barça sa a, e malgre pa t gen laprezans de yon moun tankou Lamine Yamal ki te demare match foutbòl la, menm si ki te pral rantre aprè, men tout bagay te gentan fèt, 5 gòl la te gentan enskri, antre Lamine Yamal la pa t regle twò gran choz paske Barcelone te gentan mete skò a a 5-0, a 5-0, ebyen Barcelone trankil, li deja kalifye pou demi final, l ap ret tann demen ant venkè ekip Real Madrid la e ekip Atlético Madrid la nan sa ki gen rapò ansanm avèk dèbi a, men dèbi a ki p ap fèt an Espay, k ap fèt nan peyi Arabi Saoudit. E Barcelone te oblije konte sou yon moun tankou Badji te make, genyen Raphinha ki fè 2 gòl, Raphinha ki fè 2 gòl, ebyen bitè sa yo menm yo frape jodi an. Men si n te kapab gade konpozisyon ekip Barça devan Athletic Club Bilbao, yo te jwe avèk Joan Garcia, Jules Koundé, Cubarsí, Eric Garcia nan defans lan. Yo te jwe tou ansanm avèk Balde, Fermin Lopez te akonpanye avèk Pedri anndan mitan tèren an, Badji, Lopez, Raphinha, Torres, se te moun sa yo ki te patisipe nan sa ekip Barcelone nan li menm li t ap fè jodi an devan ekip Athletic Club Bilbao a. Posesyon de bòl la menm jan n te deja di w se 80 pousan pou ekip Barça a. Premyè peryòd la te fini a 82 pousan. Dezyèm peryòd la 78 pousan Barcelone ki te fè 13 tir, 7 te kadre, sètadi genyen yon pousantaj de 55 pousan tir Barcelone yo ki te reyisi e 9 tir, 3 kadre bò kote ekip Athletic Club Bilbao a ki vrèman pa t enpresyonant ditou. Yon ekip ki te mekonesab, yon ekip ki te ki bliye idantite l la depi kèk tan, ki pa fè pè ankò, sitou lè l ap jwe lakay li a San Mamés, Barcelone ki file pou kapab al jwe premye, pou kapab al jwe petèt premye final li pou an sezon an, sezon an di pou ane 2026 lan, menm jan yo te fè l ane pase, se te devan ekip Real Madrid lan. Èske gen posiblite dimanch pou n jwenn yon final konsa? Nou poko la, men n ap rete tann. N ap rete tann wè ki Sen Lwi, n ap rete tann tout an sipè konekte paj sa a, n ap ekri nan kòmantè a, èske se Real Madrid ou dimwens Atletico moun Barça yo ap rete tann, ou dimwens moun Real yo.